la famille, kòman nou ye medam? Se toujou yon plezi pou m antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Lè n fin gad videyo sa, pa bliye pataje l avèk yon fanmi oubyen yon zanmi. Se sèl fason w ap montre m ke ou renmen travay lan e si w poko abòne, le moment est venu. Mwen jwenn videyo sa sou TikTok, mwen deside pataje avèk nou pou m montre nou enpòtans fwi yo genyen nan lavi bebe yo. Menm jan m toujou di nou, fwi yo vrèman enpòtan. Nou kapab bay bebe an bannann le maten, fig bannann le maten. Sa se yon kiyè ki gen ti dan ladan l k ap fasilite ke ou graje pi byen pou bay timoun nan fwi an. Mwen pale deja sou fig bannann ki ase kalite e vitamin ke li genyen sou sante lòm an jeneral, sitou bebe yo tou. E nou kapab bay bebe yo pòm, nou kapab bay bebe yo mango tou, e sitou papay.